Yo gentan konnen si se ou menm, on madanm yo sèlman ta annik vin di, o Elize ap koze avè m wi. Yo gentan konnen yo ap tou al kay Elize pou yo al dire l. Men yo tou pran prekosyon tou, depi moun nan di yo marye a, epi pou yo pa avanse. Ebyen se sa pou m di w byen. Sa w pa renmen pou tèt ou pa dwe renmen l pou yon lòt. Se sa nou menm nasyon pa nou an pa met nan tèt nou. Pa egzanp, ou jis vin nan vi sa a, ou vini jan w vle, ou soti jan w vle. Yo menm yo pa panse sa konsa, w a konprann? Yo jis renmen si yon moun vini nan madanm yo, sa p ap koute yo byen. Yo menm tou yo pa jis fè l nan madanm lòt la. Ou pa konprann? Yo jis panse anvan, anvan yo fè yon bagay. Rafa, ou jalou, an pasan. Ou jalou. Ou jalou anpil vre madanm. Non, mwen kwè tout moun jalou, men mwen pa montre dèske mwen jalou. Mwen rete nòmal. Paske sa mwen diw, madanm mwen li te gen lòt travay, te gen anpil Ayisyen ki t ap travay avè l. Lè l rive nan kay, mwen te konn chèche l, pandan nan machin nan m t ap kondwi, li te konn di, a, men sa li di, men sa li di, men sa li di. Li mete mwen okouran paske se mwen ki mari l, tout sa ki rive avè l, li mete mwen okouran. Epi, mwen pa t chwazi pou tiye mesye, mwen pa t chwazi pou bat mesye, mwen pa t chwazi pou pran mesye nan batay. Ou konprann? Mwen jis chwazi, premyèman, mwen te sezi, paske li se yon moun sanwont, li konnen madanm mwen, li okipe. Sa vle di, se yon mank de respè. Li vini kontinye nan tèt li, li panse li jènjan, li ta vini pran madanm mwen nan men m, ou konprann? Epi mwen jis inyore sa, mwen ri, kisa pou mwen fè? Mwen ri, epi mwen panse, moun sa li pa gen respè. Epi mwen di, ann fè efò pou nou chèche lòt travay. Si ou pa jwenn lòt travay, li toujou ensiste, li aniye w, li pa respekte w. Epi ou konnen, madanm mwen vini pa bay li bò, pa bay li yon chans. Madanm mwen kite byen klè, ò, mwen gen gason mwen bezwen pou respekte m. Nou son patnè travay. Kèlkeswa ou bezwen pou mwen ede w antanke patnè travay la, m ap toujou la pou ede w. Men pa vini mete nan tèt ou ou gen dwa pou vini flète mwen, mande pou mwen avè w, sa p ap janm rive. Mwen gen mari m, respekte sa. Sa rete la. Madanm mwen mete li nan limit li. Men malgre sa, mesye toujou ensiste. Sa vle di kounye a la, li gen pou aprann yon leson. Èske w pa dakò avè m? Men leson an, sa pa vle di mwen mete nan tèt mwen m ap kouri tou pow pow tiye, touye mesye. Non! Sa se bandi ki aji konsa. Mwen pa bandi, mwen se yon moun mwen gen prensip lakay mwen, mwen gen fanmi, mwen edike. Kounye a la, mwen aji tankou yon moun ki gen matirite, tankou yon moun ki gen prensip lakay li. Mwen, kisa pou mwen fè? Mwen panse m ap vini pale avèk mesye. M ap di sa l ap fè la li pa bon. Ou konprann? Men èske w te pran chans fè sa? Èske w te fè sa kanmenm? Non. Non, sa pa t rive fè sa. Men nou chwazi lòt travay. Epi mesye toujou pèsekisyon sou rezo sosyo, madanm mwen bloke li, li kreye lòt kont Facebook, li vini voye sali, li toujou jwenn eskiz pou kontinye nan pawòl, nan pale avèk madanm mwen. Epi mwen panse ok, kounya la m ap pale avè l. Sa dwe stop men. Yo, nèg sa li fatigan men, li pa gen, li manke yon fèy nan tèt li, konprann? Epi ok, mwen panse m ap pale avè l. Pale avè l, sa pa vle di m ap pran kouto oubyen zam pou mwen vini blese mesye oubyen fè li mal. Men mwen menm antankou mari madanm mwen, mwen dwe pwoteje l monchè. Wè sa m di la? Ou pa ka kite moun toujou anye l, anye l, anye l, derespekte. Gen yon limit la, fòk ou respekte limit la, konprann? Sa vle di, m pa konnen Ayisyen yo ki te deja mouri nan men Brezilyen paske Brezilyen jalou, m pa konnen nan ki nivo, nan ki limit yo travèse. M pa konnen si yo vini jis koze epi vini nan koze toto tiye, m pa konnen si se konsa rive. Men mwen pa 100 pou 100 kwè se konsa bagay vini pase antre yo. Mwen kwè, mwen pa konnen istwa yo, mwen pa konnen yo gen dwa viktim 100 pou 100. Menm si yo pa t viktim, sa pa jistifye pou vini nan nivo pou touye lòt moun, mwen kite sa twò klè. Men sèlman, gen yon limit monchè, si w pa respekte m, epi mwen di Lèmisan, eskize m, m pa renmen sa. Epi w derespekte m, o Lèmisan, non, ou pa dwe fè sa Lèmisan. Ou pa wè mwen dousman avè w, mwen toujou saj avè w. Men gen yon limit. Wi, wi. Gen yon limit, m ap fout kale w. Kisa pou mwen fè avè w? Eskize m, ou konprann? Ou wè egzanp la? Si mwen di w, li pa mache. Mwen pale, li pa mache. Mwen saj, li pa mache. Bon, lè n ap rive nan yon dezòd. Ok. Mwen pa konnen sa ki rive avèk Ayisyen yo ki mouri. Mwen pa t la pou mwen temwen istwa yo. Ou konprann? Gen tou, gen anpil fanm ki vakabon, ki bay manti. Gen anpil fanm ki nan chita, bwè, nan kote fimen. Premyèman, ou dwe siveye avèk kiyès ou pral flane, monchè. Ou pa ka soti avèk nenpòt fanm. Lòt bagay, fanm ki twò rapid pou ou, ou dwe toujou sispèk. Se pa macho machis m ap fè kounya la non. Konprann, mwen rekonèt tout moun gen valè pa yo, sòf ke si ou vini, fanm li wè w, l ap toujou epi li kouri kouche avè w. Ou dwe sispèk yon bagay la. Ou pa dwe ale twò rapid avèk. Monchè, e konsa m panse, eskize m. Gen moun gen dwa pa dakò avè m. Alèz, e konsa m panse. Mwen toujou pridan, si mwen dwe gade si fanm li gen prensip, si li respekte tèt li. Si li menm pa respekte tèt li, kiyès ki pral fè sa pou li? Pa gen moun. Li deja derespekte tèt li monchè, konprann? Sa vle di m pa konnen ayisyen yo menm konbyen tan yo fè isi yo pa jwenn mennaj, yo bezwen fanm, yo nesesite Ann di konsa, fè sèks. Epi, yo ale nan kote ki pi fasil, yo jwenn fanm ki fimen, ki nan dwòg, ki vakabon, ki pa bay tèt li valè. Epi gen anpil konsekans ki ka rive, paske men kote ou mete tèt ou, monchè. Wè sa m di w la? Fòk ou gade avan w antre, fòk ou toujou yon ti jan, ou konprann. Ou rete, o, bonswa, bonswa, epi ou gade, epi genyen sa, ou wè sa pa bon, ou wè sa pa bon, sa pa bon, ou wè sa, li gen yon bon konpòtman. Ou wè li pa gen okenn nèg. Kounya la si ou wè fanm li respekte tèt li, li byen konpòte, ou konprann, ou kòmanse siveye, li gen dwa li vwazen ou oubyen li gen dwa yon moun ou konnen nan kote wap travay la, ou pa wè gen okenn gason ki chèche l, ou pa wè, ou konprann, ou gen dwa pale li sou sijè de travay la, se pa sijè sijè pesonèl non, tankou ah mwen renmen w, ah ou bèl, m non men, pa aji twò rapid konsa, poze w. Konprann? Rete nan ou. Epi avèk le tan, otomatikman, ou ap. Tout bagay prale, ou pral rejwenn moun nan. Wi, ou pral konnen li, ou konprann kisa li fè, kisa li pa fè, èske li bon, èske li pa bon. Lè ou wè yon moun, ou santi yon asirans, ou santi yon bon bagay k ap grandi nan ou, ou konprann. Kounye a la, ou vini pale avèk moun nan yon ti jan, aprè yon ti tan, lè ou asire dèske moun nan se pa yon moun ki nan pwoblèm, kounye a la ou ka eksprime tèt ou, ou konprann, pataje santiman pa w la pou li konprann. Men pa vini nan, ou gade moun nan nan kafou, epi manzè vin pale ou. E konsa mwen konn wè gen Ayisyen ki fè wi. Eskize m monchè. Kòman w di manzè vin pale w? Mwen wè. Non, mwen pa pale konsa. Men mwen wè gen yon Ayisyen, li bwè nan kafou epi li pa menm jan avè w. Wè, ou se yon moun ki edike, ou se yon moun ki travay, ou se yon moun, ou konprann. Mwen wè sa nan ou. Men Ayisyen sa li nan kafou epi fanm ayisyèn pale. Se premye fwa, mwen konnen tout moun nan zòn isi. Fanm sa li gen dwa oubyen li kèlkeswa li pa konn soti anpil, kèlkeswa li rete nan lòt zòn. Men se la premye fwa mwen wè l ap mache nan avni. Epi li vini wè, tout moun wè li se yon bèl fanm. Li abiye byen, li bèl fanm, li bèl mache. Epi, misye di, psi, oh, psi, oh, psi, oh. Epi, li gade epi, vin pale w. Vin pale w mwen di w. Ay ta imajine, ou yon moun, li rete nan li menm, se mache l ap mache, ou fè sa avè l. Lè l rive lakay li, li rakonte sa pou mari l. Mari l ap fache avè l. L ap fache paske gen konpòteman ou pa Ou wè diferans la monchè, sa vle di ayisyen sa yo ki mouri, yo evidaman yo te ka bon moun, men m pa konnen kisa yo fè, m pa konnen si yo fè yon gwo erè, m pa di yo te merite lanmò non. Non. Eskize m wi papa, se pa sa mwen di non. M dakò, Men petèt, petèt gen yon limit. Yo pa respekte. Limit la yo panse sèlman a mwen gason, fòk mwen kouche avèk plizyè fanm, fòk mwen jènjan, konprann. M pa konnen kisa yo te gen nan tèt yo. Konprann? Donk, se sèlman yon kesyon pou gade, pou reflechi, pou aprann, epi pou aji. Ou konprann? Rapha, mwen kontan pale avèk ou. M pap ba w manti, jodi a fè m plezi paske nou te gen lontan pou nou pale, nou pa pale, nou pran anpil tan n ap pale. E m pa kwè m gen kesyon ankò m pral poze w, se sof ke n ap tou mete tèmine, n ap tèmine ansanm avèk seyans sa a. M panse moun yo k ap gade nou la, nòmalman yo dwe ale sou chanèl sa a ki se Ed Lèmisan Komedyen Lakay ke nou te gen ansanm avèk. Raphaël, bon Raphaël la se non m kenbe, m pa kenbe rès non an. Epi nou te gen avèk nou ki se te Darline Etienne ki gen non sa ki se Dina paske se avèk li li jwe, se yon aktris ke m renmen anpil malgre rezo a anpil moun pa twò twò ko rekonèt li men kanmenm Bondye genyen plan pou chak moun, chak moun gen yon tan pou yo briye. Menm jan te gen Ginou Mondésir, menm jan gen yon pakèt lòt aktris k ap mennen, m p ap di se pou moman sa non ki te konn mennen, men pou lenstan m te ka site kèk non wi, men non sa yo tèlman dwòl m p ap konpare l ansanm avèk menm moun ke m ap tande la aktyèlman pou lenstan. M pa wè a kiyès ankò m te ka konpare l, paske li menm pèsonèlman li act de fason nòmal, li kapab jwe de fason nòmal, sèlman ba l sijè a epi l gentan prè pou l detaye oubyen li gentan prè pou l fè tout sa l gen pou l fè yo ladan l, sa fè m sa fè m plezi paske m wè m ap jwe ansanm avèk li etanke Lèmisan. Etanke Lèmisan m toujou satisfè de fason ke li prezante l, de fason ke l jwe. E nou te gen ansanm avèk nou ki se Raphaël, yon brezilyen ki t ap rakonte an gwo e an laj kòman sa anviwònman n nan ye, kòman kilti lakay li li menm li ye, e ki pa two gen pwoblèm ansanm avèk yon Ayisyèn ke l ap fonksyone etanke madanm li, li santi l fyè, li santi l li satisfè de tout bagay, e menm sa l pa t espere ke madanm nan fè plis sa ke l pa t espere. Ebyen nou pral kontinye gade chanèl sa ki se Edler Mechan Komedyen Lakay, kontinye gade l e konsa ke n ap kapab jwenn satisfaksyon nan fason ke nou bezwen. Raphaël, si w ta gen yon dènye mo w ta renmen di ansanm ak piblik la, ki dènye mo l t ap ye? Pou n konkli, a di e pa kesyon m poze w non, sa se chwa pa w. Kisa w ta kapab bay moun yo, timoun, granmoun, fi kòm gason ki pral gade videyo sa? Kisa w te kapab ba yo kòm konsèy? Si yon moun ta gen renmen pou l ta vini nan Brezil, kòm anpil moun di depi yo vin nan Brezil yo ale nan fanm moun yo prè pou yo mouri, si ta gen yon konsèy, kisa w t ap di yo? Konsèy se. Paske gen anpil moun ki pè, jiskaprezan mwen menm tou m gen perèz nan sans m ap di w la la, jiskaprezan. Tankou w ap wè m Mwen menm tou mwen gen perèz. W ap wè m toujou Mwen menm tou. Wè sè. Malgre w lakay ou gen perèz? Non, kite mwen di w pawòl. Avan mwen marye, mwen te gen perèz sa. Mwen te jenn gason, m bezwen flète, m bezwen yon fanm, mwen renmen fanm gason m ye. Ou konprann? Pou mwen vini flète yo. Mwen pa t konn kouri flète nenpòt fanm mwen wè nan lari. Mwen twouve li bèl, mwen vini, oh, mwen twouve w bèl, ban m nimewo w. Non, sa pa fonksyone konsa avè m, ou konprann. Mwen, se sa mwen di w, se yon konsèy pou mwen bay. Siveye, gade pou wè, e pa jije pa aparans. Ou konprann? Gen moun ki di, gen moun ki gade mwen, ah, ou nan peyi, ou gen kòb, ou bagay, ou gen. Eskize m wi. Tipo. Ou konprann? Menm batay ou ye, nan menm batay mwen ye, nan menm batay ou ye, mwen leve bonè, mwen travay, mwen peye kay chak mwa, mwen achte manje, mwen bay. Pa gen diferans. Pa gen diferans. Se kòmsi, ok, koulè po diferan, kèk bagay ka diferan, lang ka diferan, kilti ka diferan, mas non tem. Moun se moun, ou konprann? Nou tout nou frè, nou sè, nou gen san ki konfa, ki kole nan venn, bon, pa gen diferans men. Sa m di la, pa jije pa aparans, pa mete nan tèt ou. Sa yon lòt ka fè, ou menm ou ka fè. Non, pa enpeche, tipo assim, ah, li brezilyen, l ap fè sa, l ap fè sa, l ap fè sa. W ap chwazi yon ayisyen pito. Epi sa ou te pè pou brezilyen la fè, ayisyen ka fè. Men okontrè tou, konprann, brezilyen ka panse, ah non, ayisyen, yo konsa, yo konsa, yo konsa. Ayisyen pa entelijan, ayisyen pòv, epi yon ayisyen gen plis kòb pase w, pi entelijan pase w, ou menm, ou pa menm konn pale pòtigè byen. Sa se lang ou fèt. Ou pa pale pòtigè byen, ayisyen pale angle, ayisyen pale franse, ayisyen pale espanyòl. Wè sa m di w la? Epi ayisyen aprann pale pòtigè pi byen pase w. Malgre li gen yon aksan pandan l ap pale la la, men li ekri pi byen pase w. Mwen konnen anpil ayisyen konsa wi. Sa vle di, Pa jije sou aparans, pa jije sou nasyonalite, sou koulè po, m pa dakò bagay sa non, konprann? Sa ke si w ta gen dènye mo w t ap di a, se pa jije. Pa aparans. Pa aparans. Non, sa pa mache sa konsa 100%. Ah bon. Ou konprann? Dakò, pa gen pwoblèm. Darline, pou n konkli, m t ap di si w ta gen yon dènye mo, kisa w t ap di moun yo dirèkteman, èske yo dwe kontinye gade chanèl sa a ki se Pwoblèm Sa Konn Vin Lakay, paske nou gen preparasyon pou n al fè, paske nou gen feyeton nou aktyèlman ki tèmine e nou gen lòt pwojè ke n ap prepare pou moun yo. E kisa w t ap di yo kòm dènye mo? Ok, sa m t ap di pou dènye mo m, bon, mwen konnen gen anpil fanatik ki vrèman renmen Lanmou sa anpil, anpil, anpil. Mwen mande tout fanatik Lanmou sa yo k ap gade show sa, pa neglije abòne e envite kèk fanmi pa w, zanmi pa w, pataje l pou yo abòne, fè kòmantè e tout sa nou konnen nou ka fè pou nou ede chanèl la. Ede nou silvouplè e nou pap pèdi sa, nou pap regrèt e nap pote pou nou e nap fè kè nou kontan tou. E pafwa tou na retire kèk ti panse ki te nan tèt nou ki chaje tèt nou, na retire yo pou nou e fòk nou menm tou nou ede nou, nou pap regrèt. Se sa m te gen pou m te di ansanm avèk tout zanmi mwen ki sou chanèl la. Trè byen. Sa gen anpil zanmi tou, Wi, anpil, anpil. Trè byen. Nou te gen kamera ki se Aldaï Decom, Aldaï Decom ki gen matant li ki mouri, ki di l pa gen yon ti flè pou l te pote pou li, malerèzman matant li mouri li pa pote flè. Se li menm ki te kenbe kamera a, se li menm ki te kenbe kamera a pou nou, ki te pèmèt ke n ap pale nan fason ke n ap pale a. Nou di tchaw tchaw, nou di bòn fen jounen tout moun, e m panse ke n ap rejwenn nou pou yon lòt videyo. Mèsi. Mèsi.